Wi manman limena, tou limen, se wouj la pou ta chwazi vre. Enben cheri, si w kapab, kounye a la m ka just voye l ba ou epi w ap achte l pou mwen. Ou pa konn premye metye m se mekanisyen? M pa t janm di w sa. Yeah. Wè m tèlman fò, bon m pa menm wè machin nan pou m di w li pa bon. Bon, ou gen yon bèl fanm konsa nan men w, ou pa ka achte yon ti machin konsa ba li? Bon, m te ka achte l pou ou vre, pa gen pwoblèm. You know I renmn you. Ou konnen m renmen w, hein? Wi, enben cheri, si w renmen m vrèman, achte machin nan pou mwen. Si w wè l w ap renmen l. Ah? Pawòl pa w w ap bay la. Ou pa menm wè machin nan menm. M di w li pa bon, li konn bay pàn. Men, li pa bay pàn, Daddy. Men, ki jan de pàn li bay? Gwo pàn. Ki pwoblèm li ka bay? Ooh, m renmen pale ak moun ki entèlijan, ou genlè jis poko janm konprann toujou. W ap achte l mwen cheri? Men si m achte l, apa l gon ti pwoblèm? Tanpri. Hein?